ap salye chak moun ki branche nou la kounye a. Boss Benz in the house, baby. Nou konnen nou menm depi nou la, nou vini pote yon bagay pozitif. E jan n toujou di l, se sèl pèp ki pa renmen kritik. Se sèl pèp ki pa renmen lè w ba l verite. Men at the end of the day, jan m toujou di, nou wè chak moun sou tè sa a ou gen yon misyon. Lè w vin sou tè sa a, konsidere ou gen yon misyon. Si w echwe ak misyon pa w la, se bagay ki gade w. Si w ap fè pou fè moun plezi, se bagay ki gade w. Si w vle fè pati twoupo a, pou tout moun ap bat bravo pou ou, se bagay ki gade w paske chak moun sou tè sa a, ou gen yon misyon. Chak moun sou tè sa a, ou gen yon misyon. Gen de moun, se pati twoupo a. W ap wè tout moun ap di bavo, bavo, y ap bat bravo tou. Men gen moun, yo pa fè pati twoupo a, yo se yon lidè. W ap wè nan yon koral, toujou gen moun, y abiye an menm inifòm. Yo gen tòj sou yo, menm bagay. Men w ap wè gen de moun, moun k ap solis la, moun ki lidè a, l pa abiye menm jan avèk tout moun. Yon lidè pa pale menm jan ak tout moun. Yon lidè pa di sa tout moun di. Yon lidè pa wè tout bagay menm jan avèk tout moun. Li menm li toujou analize, M gen yon pastè an Ayiti, li te di, depi w wè tout moun ap bat bravo nan yon bagay, poze tèt ou kesyon. Le pli souvan, e pa lefèt ke yon ekip, yon moun tout moun ap renmen l li pi bon. Okontrè, valè fwa Brezil ale, li pa bon epi li chanpyon nan koup di mond lan. Bon, brèf, sa m vle fè n konprann ke mwen menm Boss Benz, m la pou m ouvri zye jenès lan pou m fè yo wè yon lòt jan. I don't care. M pa care pou moun renmen m, dayè m pa yon foto, m pa yon stati Facebook pou moun like mwen. I don't care. The only thing I know, sa m konnen mwen menm, se m santi m byen. Sa Bondye voye m fè a, sa l voye m di an, m di l. M pa achte figi moun, m bay laverite. Pa bliye ke yo toujou di w la vérité blesse, le mensonge tue. M gen de twa moun, m gen de twa jèn ki toujou pozitif. Kounye a yo, y ap sòti tèt yo. M pa konn si nou wè sa. Nèg yo ap sòti tèt yo, y ap kòmanse ap eksprime yo pou yo di Boss Benz, gen, m pa t renmen w kounye a m ap renmen w. M la pou m ouvri tèt nou. At the end of the day, m sòti Etazini la, m sot fè 7 semèn deyò, 7 semèn. M vin la maten an la, m trè kontan. M sot depoze 2 chèk labank. Youn nan chèk yo la, se Sant Envestigasyon Sekirite Kanada Inc. Ki ban m ni, dènye chèk la la. E sa m ap di w la ki enpòtan, jèn gason sa a, ilè, misye gen 8 an la a depi l o Kanada. Li vini aprè tranbleman de tè la. Misye gen yon gwo konpayi sekirite ki ap fè konpetisyon avèk blan yo. Dayè, l gen yon blan k ap travay avè l. Bon, li gen plizyè blan. Men moun ki vin aprè l la se yon blan. Nou pral wè l. Talè m pral lage videyo a, m swete n pataje bagay sa yo. On nèg ki vin Kanada la, l gen 8 an Kanada. Aktyèlman la a, misye gen plis ke 200 moun k ap travay nan konpayi sekirite l la. Bravo! Sa vle di kisa? At the end of the day, se moun sa yo ki egzanp pou mwen. Gen w ap wè gen de moun sou Facebook la, l ap fè view, l ap fè nenpòt kwa, l ap ouvè dèyè l, ouvè kò l jan l vle, paske l ap kreye view pou l fè yon 500 dola. Men, lè yon nèg tankou Hilaire kanpe, li ba yon legacy konsa. Aprè 10 an, kounye a la, misye vin gen yon 2000 moun k ap travay avè l. Li ka kite sa pou pitit li. Men lè w kanpe se tenten w ap fè sou Facebook lan, kisa w ka kite pou pitit ou? Ou pa ka kite view a pou pitit ou paske e jounen jodi a w ap mennen, w ap fè ti like, ti view. Demen ou p ap mennen ankò. Nan 10 an, ap gen yon ti jèn la, ti kò l pi bèl, li fèt, fèt e founi pou l frape. Sa m bezwen di, m di nan tout bagay sa pou moutre w ke I don't care about sa moun kwè de mwen, m pa bezwen konn bagay konsa. At the end of the day, I pay my bill, e pa moun ki peye bill mwen pou mwen, I don't care. Brèf, jis pou m di w ke on moun ou renmen m, thank you, ou pa renmen m tou bagay ki gade w. Sa m bezwen fè n konprann, jenès la tande sa. Nou gade pou n wè award k ap fèt Ozetazini pou mizik. M pa konn si nou wè l, mwen menm m pa ko wè pou yo kreye kategori pou moun ki pli enfliyan. Dayè de tout fason se pou la mizik yo fè l, yo pa fè l pou moun k ap fè zen. Yo pa kreye l. Se ameriken ki se yon gwo pèp, li pa kreye l. Èske nou la avè m? Kòman fè ke pou ameriken ki ameriken pa kreye yon kategori pou moun k ap fè bòz, pou moun k ap fè zen, pou moun k ap fè fo mouda bagay sa yo, men ayisyen an li menm Tikè Magazine kanpe, li di w otèl moun se li menm ki enfliyanse moun sou Facebook la. Nou sitèlman se yon pèp ki renmen tenten, ki renmen ankouraje radòt, yo kreye yon kategori. Tandiske, blan n ap kopye k fè bagay la, li pa kreye l. Men nou kreye tenten. Kounye a la yon ti jèn ki bezwen al fè tenten, al desann kilòt ou, pou yo ka, pou w ka pase nan sa a. E gen yon zanmi ki ekri m Florida, misye di m Boss Benz, yo ban m meyè anplwaye de lane, yo ban m yon twofe, yo ban m 10,000 dola. Men moun sa yo, yo ba yo twofe sa a, menm si yo te ba yo 10,000 goud li ta bon. Sa vle di, sa a kisa l sèvi? W ap gade pou w wè, de moun k ap vann savon, de moun kòmsi k ap denigre yon jenès. Pou nèg yo ap kreye, kòm yo pa jwenn anyen pou yo kreye ba yo, yo kreye de prim ba yo, tèl bay personnalité de l'année. On nèg ka di sa w vle, at the end of the day, yo konnen tou mwen menm Boss Benz, m pa kokorat non. Nou konnen moun sa yo n ap batay pou yo anpil nan yo, yo konnen ke yo pa ka rive sou mwen ak lajan non. Al gade pou wè. Gen de twa zanmi m te fè konfyans m te renmen nan rezo sosyo a, w ap gad nèg yo, nèg yo tankou ti chyen. W ap wè moun sa yo ap, oh, m ap, y ap remèsye moun ki travay avèk yo. Jenès la, nou pran nan kou pa konprann la wi. Moun sa yo gen moun, yon sèl grenn moun fè 20 fo paj pou joure pou yo. Yo gen moun swadizan, bon nèg tripotay lakay mwen yo se zanmi m yo ye men m toujou di nèg yo sa menn. Nou pa kab ankouraje tenten mesye, se si ke se nan bagay sa yo nou fè ti view nou men n ap kraze yon jenès. Nèg sa yo, moun sa yo gen yon bann moun, wè yo gen medya avè yo. Menm jan zanmi an te di m, Boss Benz ou pou kòw wi m pou kòm. M gon patnè ki te konn ede m lè moun kanpe ap joure m mwen m pa okipe yo li konn ap joure yo tou li leve kont mwen kounya. M pou kòm kite mele m paske moun sa yo pa fè plis kòb pase m. M pa konn si n konprann non. Moun sa yo wè ki gen fo mouda k ap denigre jenès k ap vann savon an, yo gen yon bann ti grangou ki swadizan nan peyi etranje. Yo te ka al travay. Gen yon bann se kay moun yo rete. Epi yo gen yon paj Facebook, yo pran pòz medya yo. Lefètke moun yo ap ba yo 100 dola chak mwa, yo panse yo fin rive. Bon, chak moun bouch yo fann, fò yo manje. Men frekan pou yon moun ta frekan. Menm jan yon patnè Florida te di Bòs Benz, a ou te di ou t ap ede m, bagay yo prè wi. M di l ki bagay ki prè a? O, a, e bagay savon. M di, bon, mwen kiyès ki mouri? O, savon. M di ki savon? A, ou konnen yon ti kòmès savon. M di misye, bon, bon, ou pa pral di m ke ou di m ou konn ap swiv mwen, epi ou panse ou pral di m pou m al vann savon pou ou. Misye di, non, Bòs Benz, savon sa a, lè w mete l, se yon ti koulè l ba w. M di misye, yo, atis, mwen menm, menm si se mwen, m gen yon bagay ki rele konviksyon. E youn nan bagay anpil nan nou, frè ayisyen pa gen, yo pa gen konviksyon. Jounen jodi a la a, yo kont koulè nwa, kou l pa fè afè yo, yo y al ladan l. Mwen menm, m pa, m pap, gen bagay m pap janm fè nan vi m. Menm si m mouri, m pa pral fè l pou m manje. M pa pral detwi jenès la pou m al ba yo konsèy pou y al sèvi avèk savon pou kòmsi pou yo chanje koulè yo pou m ap kraze estim de swa yo. Mph. Ou pa wè, Tikè Magazine. On bagay lontan lè m te pi jèn, m te reve m te fè paj kouvèti Tikè. Paj kouvèti a wi m te fè l, se te rèv mwen. Men kounye a yo tonbe nan tout voum se do. Yo kite rezo sosyo a menm jan moun sa yo k ap vann savon k ap boule sèvèl yo. Gen yon ti dam menm sa li menm fè li gen fo mouda epi li toujou ap pale. Li di kaye, li do whatever. Men se jis moutre ke menm jan m te di nan yon ti pòs, medam yo ap fè kò yo, y ap fè dèyè yo, men poukisa yo pa ta refè tèt yo, al lekòl, al pran yon ti kou. Menm jan m t ap di avèk yon dam yè swa, m di bon, lè yon moun, m di m poze l kesyon, m di dam nan, eksplike m, kisa sa sot nan tèt yon fanm pou fanm nan pa wè kisa pou l fè se bouda l l al fè? Men èske li panse pou l di, kyèt, aprè ventan, trantan, ki maladi m pral gen? Se si m ap granmoun. Lè m ap granmoun, kòman kò sa a pral ye? Èske moun nan pa, mwen m di kòmsi m ta gen madanm mwen pou m ta di w al fè kò w. Dam nan di, monchè, m pa ba w okenn manti, se yon mank d'estime de soi ki fè yo fè sa, yo pa panse pou ventan. Sa vle di yo panse pou jounen jodi an. M pa konn si n konprann non. Manmzèl di m, m kwè se manman Kenny West yon bagay konsa te mouri nan l t al refè kò l. E lajan moun yo fè afè yo. Men brèf, jis pou m di w ke si w se medya, ou gen moralite, yo, moun yo ka toujou fè afè yo bro. Menm jan Boss Benz ap fè afè l. Men ou p ap janm tande, menm jan patnè a te di, yo ban m Ewad. Men, first of all, Ewad la kisa l ap sèvi? Yo ba w yon ti bout fè kenbe nan w epi di n ap mennen. Anyen ankò non. E tandiske, moun sa yo se de moun tankou Boss Benz ki ta di, ok, m respekte moun sa yo. Ou p ap janm wè Boss Benz, jounen m ta wè Boss Benz kanpe ap bay moun son entèvyou, fò w gon bagay konkrè ou fè. M pa bezwen moun sa yo. Men moun sa yo gen tout lòt moun k ap joure, k ap di betiz yo, yo tout. E de moun ou pa ta konnen yo fè fo paj. Mesye, m twouve ke nou plat anpil. Lè m di plat la, nou raz anpil. Nou piti anpil pou nou pran jenès la. Ou konprann? Gen nenpòt 20 fo paj. E chak moun sa yo, yo gen nenpòt 20 fo paj. Epi nan swadizan medya moun ap gade yo, ou wè gen yon dam la, yo fè yon screenshot voye ban m. Yo ba l Ewad paske l plis koni sou Facebook. Epi li menm, li remèsye tout lis moun yo, medya k ap travay avè l. De moun, de souzòm k ap fè yon 500 dola. Men se si ke medya, bagay sa yo gen yon lè y ap rive, nou p ap ka fè l ankò. Men lè n kanpe n ap fè sa, lè n kanpe kòmsi se moun sa yo, o, entèl ki pi bon, a ou pa gen moun dèyè ou menm. Epi kounye a n ap kraze yon jenès avèk yon sosyete. Epi lè Donald Trump kanpe l di nou shithole country, nou boude, nou fache. nou prèt pou n mouri. E tandiske nou plis ke shithole country. Paske se tenten n bay valè. On nèg tankou Johnson Napoléon. Sa vle di sou rezo sosyo a l pa pwisan menm. On nèg tankou Johnson Napoléon ki ap ede moun bati. Ki ap ede moun achte kay. On nèg tankou Johnson Napoléon k ap ede moun fè biznis. Sa vle di Johnson Napoléon pa koni menm. Li pa sipèsta. On nèg tankou Johnson Napoléon ki kanpe la e anpil moun ap gade l epi l ap di de bagay konkrè. Epi moun sa yo gen fo paj, fo mouda. Mwen menm, mwen menm m di yo bagay yo menm. Johnson p ap janm pale konsa, mwen menm fò m di l. Dayè, m toujou di l, chak moun ou kreye Bondye kreye w nan orijinal. Se konsa Boss Benz pale, m pa kopi mwen menm. M ap rete lòm kil fo, m ap rete moun ke m ye a, pa gen moun k ap fè m chanje, paske menm moun sa yo, jan yo achte fo mouda yo a, ou ka pale. M swete ke nou konprann, m konprann. Gade JM di m egri, se yon fo paj ou fè, egri de kisa bro? M sot di l wi. M di w m sot depoze 2 chèk la. E m fyè lè m ap depoze l. Se swè fwon m. Epi e pa swè fwon m de moun ki jalou non. De m travay pou sa. M swete ke n konprann. Nèg sa yo ki kreye, kreye bagay pou ap di yon moun ki pi popilè. Bon si n ap swiv ameriken, ameriken an pa fè l. Kòman nou menm nou fè fè l? Gwo award bay Oscar yo pa bay li. Sa vle di nou kwè nan kreye tenten. Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen nan award sa yo, yo kreye yon pati pou di, Voici les nouveaux millionnaires de cette année parmi les Haïtiens. M t ap bat bravo. Kounye a la, ou t ap fè yon nèg, yon ti jèn tankou Boss Benz, yon bann ti jèn ki sòti an pwovens, pou yo al eseye milyonè. Ou t ap di, voici e tèl biznis ayisyen ki fè 500 000 dola nan bagay dirèk, kòrèk, ki pa nan bagay fwod. Tout moun t ap anvi avanse. Ou t ap di, voici les nouveaux lauréats. E sa yo pou n bay valè. Voici les nouveaux entrepreneurs. E moun sa yo, si w te fè voici sa yo, li t ap bon paske yo gen kòb nan men yo. On nèg ki rive 500, fè 500 000 dola pa ane, li t ap ka sponsorize sa. Men lè w kanpe, ou kanpe sou Facebook, e ki kote yo fè kòb la nan fè krèm. Ou pa wè sa t vin gen yon fenomèn ki rive kounya sou entènèt la? Tout moun nèt bezwen fè bòz. Tout moun nèt, poukisa w konn bezwen? Al abòne sou chanèl YouTube mwen. Poukisa? Lè l konnen 1000 moun ap wè l, y ap ba l yon 100 dola. E vwala poukwa l prèt pou l di w, men yo kenbe bòz menn sa pou moun ka gade l. E kontni an li pa gen anyen serye ladan l. Guys, m swete ke n konprann li lè li tan pou nou wè kote jenès sa ap degrade l prale. Men m pa bezwen moun avè m. Gras a Dye, Bondye kreye m inik. Dènye, menm si tout moun te leve kont mwen kite mele m mwen menm. Bon labib di nan sòm 20, sòm 24 vèsè, ki vèsè li ankò? Sòm 24 vèsè 10, Mon père et ma mère m'abandonnent, konprann? Menm si mwen papa m manman m abandone m, men Letènèl, konprann, li pap janm abandone m, kite mele m. Ann serye, sa di kisa? Malè a ou menm ki se jèn, Bondye voye w ranpli yon misyon. Bondye voye w pou w pale, men ou kite lòt moun ap enfliyanse w. Bondye voye w pou w al fè yon biznis ou kite lòt moun ap gide w. Ou pa vle fè l pou lasosyete. At the end of the day, mouri jodi, mouri demen, w ap mouri kanmenm. Men lè w mouri, si w ta rive nan syèl la, ou menm ki kwè nan Bondye, ou mouri, ou ta rive nan syèl la, epi yo ta poze w kesyon. Yo ta di w, Bondye ta di w, Hey, kisa w te fè? Hey, vini m pale w. Kisa w te reyalize w ka di w te fyè de li? M swete ou gen kouraj pou di, Jezi, Letènèl dèzame, le Dye, tèl bagay, tèl bagay, men sa m te fè pou ou. Men sa, men sa pitit ou te akonpli pou ou. Epi pou nou bat bravo pou Bondye di, bon, welcome, bienvenue, fidèl sèvitè. Bienvenue. Men si w ta rive nan syèl la, ou te dwe pale kòm w ap achte figi, kòm w ap swiv twoupo a, kòm tandans lan kounye a se tout moun follow entèl, epi Bondye pral di w, hey, sa w te fè avèk vi w? M swete n konprann, pa mouri kopi pou fanmi, pa mouri kopi pou zanmi, pa mouri kopi pou kòmsi lasosyete. Yo toujou di w wi lasosyete pa, jan mizik lan di a, lasosyete p ap janm ede w. Li pa konn ki mizè w pase. Se reyisit ou ap tann. Mwen m swete lè m pale moun ki pozitif yo, jan anpil jèn kòmanse fè l, hey, manifeste nou plis. Menm jan on nèg kanpe la, m pa ka konprann misye, pou on nèg Bondye ba w chans ou antre Kanada, ou Etazini ou Lafrans, olye w al lekòl ou al pran on kou sekirite nan Kanada e ou wè n la a, ou pito chita al ret sou on bwa Facebook, gen m wè yo nan McDonald lè yo koupe entènèt yo, y ap al chache zen. Olye moun nan chita pou l al aprann kòman w fè tèl bagay, li pito ap chache zen. Epi at the end of the day, lè w gade, tankou m t ap gade nan award ki t ap fèt Miami an, mesye, M ap gade de twa nèg k ap abiye yo, nèg yo fre, ti kostim pèpè yo sou yo. Men w ap gad nèg yo ki gen 45 an, ki gen 50 an. Ou di men, lè sa a mouri, kisa l ap kite pou pitit li? Sa l ap kite, man? Yo! Ou pa ka kite sipèsta. Mwen gen de nèg la, mwen nan la mizik ayisyèn la, bann animatè. Nèg yo fini. Nèg yo pa menm gon kont an bank. Se sa k fè yo p ap gen respè pou nou. E vwala poukwa tou, m ap tou di n sa, tout moun sa w tande m tande k ap bagay, yo konnen kiyès Boss Bens ye. Yo pa egare non. Yo konnen kiyès Boss Bens ye. Mwen frekan pou yon nèg ta frekan, pou yon fanm ta frekan, moun k ap vann savon sa yo, ta vin oze mande m entèvyou. Alevwa pou yo ta vin di, ah, Boss Bens, m ap ba w 500 dola. Se tris pou m gade pou m wè pou m ap pran jenès mwen an. Se tris pou m gade pou m wè mwen menm ki gen dèzami italyen. Dam italyen ki pi jèn pase m ki gentan gen konbyen milyon. I know, m konnen. M gon zanmi italyen ki rele Pasta, m sòti avè l. Nou t al nan yon ti klèb. Sa ka gen petèt 1 an, 1 an edmi. Pasta di m, Hey, Boss Ben, tiens la carte. Paske lè w rive nan klèb bagay italyen sa yo, pakin nan pou peye. Li pa kite m peye a kat pa m. Li konnen m pa gen kòb li genyen. Misye ban m yon kat American Express. Moun ki konn sa yo rele American Express la, se yon kat, e pa kat de kredi ou fin achte w a peye nan 30 jou. Se yon kat depi w fin achte, se cash li, se kòmsi se yon cash ou gen nan men w. Epi e pa tout moun ki ka genyen l. E pa Mastercard, e pa Visa. Se yon American Express. Gen yon lòt ankò ki pi bagay wi. Misye ban m ni. Epi l ban m ni pou m al peye l. Ki ap yon kat nwa. Premye fwa m manyen kat American Express nan vi m. Mwen m pa wont pou m di l. Bon ki kiyès pou m ye? Kote m sòti m ap manyen kat American Express? Pasta pi jèn pase m. Lè nou rive nan klèb la, nou te nenpòt 4, 5, konprann, se sèl mwen menm kòm Mike Black ki la a nan mitan nèg yo. Gon yon chanpay, yo rele l Don Perignon. Chanpay sa a isit, nan liquor store la a Kanada, minimòm li vann 350 dola boutèy nan store a wi. Sa vle di se yon chanpay, lè w antre nan klèb, Si y ap double l o minimòm, klèb sa m wè la se grenn chanpay yo ap vann 700 dola. Nou bwè nenpòt 7 boutèy. Nèg yo gen kote yo rive ap rele fanm vin bagay. Mesye m ap souke tèt mwen. M di mesye sa vle di anndan an. M ap pale w de chanpay san konte lòt bagay nèg yo achte. Minimòm, minimòm gon yon 5000 dola nèg yo boule anndan. M ap gade mwen menm lè konsa. Se yo m souke tèt mwen. Epi wè nèg yo ap fè fanm antre, fanm antre. Epi yon bann ti jèn m pi granmoun pase yo. M di mezanmi gad sa lajan fè. Epi yo ban m respè tou. Yo konnen bòs la televizyon se mwen yo konnen nananana yon foto. M reflechi, m reflechi. M di misye yo, poukisa tout bagay sa? Misye di yo, bòs Vens, defwa m konn sòti. M sitèlman depanse sou kat papa misye gen yon gwo konpayi kat konpayi an. Papa m di, ey Pat! Qu'est-ce que t'as fait encore là? Konsa papa l di, se kòmsi mwen menm la wi, pitit mwen an li depanse yon 100 dola, m di, ah men qu'est-ce que t'as fait là? Kisa w fè la? Kòmsi se pa anyen. Gen moun lè w sòti avè yo, ou pa gen anyen w ap peye. Se paske yo gen respè pou mwen, yo pa di monchè Boss Bens ban w 2000 dola pou bagay. E m t ap byen kontan, 2000 dola! M ta met gaz nan Range Rover. Se jis pou montre n ke fò n kòmanse konprann. On ti jèn ki pa menm gen bon 35 an k ap depanse. Sa vle di moun sa yo ki sa yo ye e pandansetan l ap antre lakay li a 4 è, 5 è di maten. Hey! Men bagay la, 5 è di maten e l ap gentan leve depi 7 è, 8 è pou l gentan nan travay nan biznis papa l la paske se pat yo vann. Mwen m ta renmen moutre jenès la bagay sa yo. Men si w ta filme, yo ap di a e djòlè misye ye men on nèg ki parèt la jis on ti sware li depanse 5000 dola. Gen ayisyen k fè l. Men pa sèlman sa, li depanse 5000 dola, kòb legal, e dezyèmman, l ap pral dòmi pandan 2 zè tan, l ap leve al travay. Men se egzanp sa m bezwen montre nou. Paske l travay di tou. Pandan l ap travay la, li gen paycheck li l ap jwenn, epi li gen kòb kòm asosye k ap antre. Se egzanp sa m bezwen montre n. Sa vle di lè yon moun kanpe l ap di, oh, oh, w ap vann savon, w ap vann krèm. Yo, I see things. M wè bagay. M wè moun ki genyen. Sa vle di ke jenès la pa fè tankou tout moun. Lè m ap pale gen moun ki konprann mwen. Pa bliye ke pou w konnen yon bagay bon, fò w konn bagay. Fò w konn bon bagay. Pou w ba yon moun valè, fò ou menm fò w gen valè. Pou w konprann sa Boss Bens ap di a, nivo li ye a l bon, fò ou menm ou gen valè. Pou m konprann lè chinwa ap pale, fò m konn pale chinwa. Mwen lè chinwa ap pale a m di sa ap di la a? E menm jan tou lè Boss Bens ap pale gen anpil moun se chinwa l ap pale paske yo pa a la hauteur, yo pa nan nivo pou yo konprann sa misye ap di a. Men gen de moun ki konprann. Gen de vrè biznisman ki konprann. Tankou Ilè ki gen konpayi sa a, sekirite a, Canada Inc. Mèsi pou chèk la wi frè m. M fèk sot depoze l la. E fò m di w jounen jodi a m kontan m depoze 2 chèk. M kontan. Lè w depoze 2 chèk, ou fèt vin nan peyi fèt konsa w kontan. M ka pale la, kounye a m ka al achte yon ti chanpay m bwè la, epi m poze, m relax. E sa m bezwen jenès la konnen, ou ka fè l tou. Ou ka fè l tou. Nan yon jounen ou ka fè 5000 dola. Ou ka fè l. Men, e pa chita ap fè zen, paske jan bagay la ye sou rezo sosyo a, jodi w ap mennen demen w p ap mennen ankò. Lè Ilè kanpe li gen 200 moun k ap travay avè l, aprè 10 an, li ka gen 2000 moun. Li ka kite legacy sa pou pitit li. Men lè nèg la kanpe la se fè zen, veye bagay moun. Guys, nou pa pral nil pa. Fò m di n tou, gen anpil biznisman ayisyen ki renmen m. Gen ki renmen m tou, ki poko gen chans di m sa. E vwala poukwa m ap di chak moun ki renmen Boss Bens, ou pa bezwen wont, rive sou mwen, di m ou renmen m, paske w konn wè m pozitif. Gen anpil moun, tankou yon nèg tankou enjenyè James ki ap viv Orlando, misye gen enjenyè k ap travay pou li. Sa vle di, mwayen, salè mwayèn yo di enjenyè yo fè Ozetazini se 100 000 dola, men misye se yon enjenyè ki gen enjenyè k ap travay pou li. Sa vle di kisa? Gen de moun, e pa bay li pa ta bay yon pwogram ayisyen sponsor non. Men se paske l ap di nan tèt mwen, yow, se menm bagay yo, bro. Imajine yon nèg la depanse, m gen yon zanmi, yon nèg tankou Valon. M gen yon zanmi, yon lòt biznisman konn sa l di m? Li di, Boss Bens, Ayisyen mande sponsor pou tout bagay. Nèg la ap fè birthday bash li, kòmsi la anivèsè l, li mande w sponsor. Nèg la gen yon timoun k ap kriye lakay li, sponsor. Guys, rete pozitif at the end of the day. Si w wè w k ap gade m la, se paske m enpòtan pou ou. Swa an byen ou an mal. Petèt ou vin gade pou w aprann. Paske gen yon zanmi ki di Boss Bens, misye ap viv West Palm, misye di Boss Bens, chak tan m fin gade w papa, se nan bifè a m antre. Talè ou pral gade, m ap envite nou, m pral lage yon videyo la pou nou al gade l. Kote nèg la gen 8 an Kanada, 8 an men modèl mwen, 8 an, 8 an. Li gen yon konpayi sekirite blan ap travay avè l, ki gen nenpòt 200 moun, epi se li k bòs. Woy Jezi, men men modèl mwen yo mwen menm. Yo di men sa ke tchèmè la men men modèl mwen. Sant envestigasyon e sekirite Kanada Inc. Men ni. Men modèl mwen. Si ou menm lè w Kanada, ou Montréal, ou ta renmen, ou gon pèmi. Men sa m ap di w la wi. Mwen menm m bay moun. Gen yon dam la ou pral wè l nan videyo a li di Boss Ben se a gras ou menm ki fè m gentan enskri la. Kounye a manmzèl gentan gwo direktris. Si w Kanada la, ou gon pèmi sekirite. Tande byen. Ou si nou pa genyen, m panse bagay la se, e m pa konnen, m panse 3 jou l pran yon bagay konsa, m pa fò rele. Ou ta renmen vin travay, ou menm ki sou rezo sosyo a k ap pèdi tan w, k ap pran pòz animatè Facebook ou, e tandiske w gen yon fanmi pou bay manje, ok, ou ka al travay nan konpayi sa, ou ka reyalize yon bagay. Si w ap, ou la Montréal, ou poko gen diplòm nan, rele nan nimewo telefòn sa. Mwen menm, m garanti w, di, w ap rele, w ap mande pou direktè a Hilaire, w ap di, a, m t ap swiv Boss Bens, m pa gen kòb pou m al pran fòmasyon an. Jenès la vin aprann bagay. M pa gen kòb la kounye a pou m aprann sekirite a, se yon bagay pandan 3 jou, m pa gen kòb la. Mesye Hilaire di Boss Bens di, si m vle, depi m mande èd, w ap peye fòmasyon an pou mwen. Epi nan premye mwa a, w ap pran, nan 2 premye mwa yo, w ap pran kòb ou te peye l la. Epi si direktè a ta di w non, rele m mwen menm, m ap peye l. Imajine w la, konbyen moun ki la a k ap, oh, yo pwopoze atis yo, ap kouvri djaz, fè tenten, yo p ap regle yon mèrd. Epi kounye a w gen yon fanmi, gen nan nou nou pa menm gen kote pou n rete. Sa vle di kisa? Ou gen chans la kounye a. Chanje vi w. Si w ap fè yon bagay pandan 2 zan ou wè l pa mache, kite l al fè yon lòt. Rele nan telefòn sa kounye a, 514 328 21 11. 514 328 21 11. M ta renmen nou, yon moun ekri sa pou mwen. Kounye a la, ke w te fi, ke w te gason, si w gen fòmasyon deja nan bagay sekirite, tout bagay sa, djòb sekirite bò isi, se blag nèt wi. Moun nan chita nan yon machin, anyen l p ap regle non. Gade yon djòb, ou ap fè sekirite ou sou telefòn. Bèl djòb wi. Djòb sekirite, se yon djòb relaks nèt. Dèfwa gen kote men nou chita la se zong medam yo ap poze. Sa vle di kisa ou menm la ou ta renmen chanje vi w kounya la. M byen di ou gen dwa pa gen kòb la. Men n pa pran anpil moun non 10 moun. Ayè n pa ka lage tout lajan konpayi an nan bagay sa. 10 moun. Rele nan telefòn sa di ou ta renmen aprann sekirite a. Epi ou pa oblije gwo nèg. Sekirite bò isi bagay sa e blag bagay sa ye. E pa pou di sekirite gwo ponyèt bagay sa. Ou ka travay lè w vle, jan w vle. Rele, mande pou direktè a, di, ah, Bòs Bensky voye m, 10 premye moun ki rele yo, si w pa ka peye fòmasyon an, m ap fè yo peye l pou ou, nan 2 premye mwa y ap pran mwatye, dezyèm mwa y ap pran mwatye, epi e pa yon bann kòb li ye, yon ti monnen l ye. Epi w ap gen pèmi w nan men w, w ap ka al travay lòt bò a. E bagay sa yo nou bezwen. E pa bliye ke lè w ap travay nan bagay sa yo, gen anpil lòt bagay ki vin avè yo. Ou ka ede fanmi w epi w ap si. Lè w sou Facebook la, ou pa regle anyen. Ok? Rele kounye a nan telefòn sa a, 514 3, 3 kisa m te di, 3 28 e 21 11. E sa m te di? Ekri l. Antouka guys, rete pozitif. Mwen gen anpil nèg ki swadizan, yo p ap renmen lè m ap di bagay sa, ki swadizan animatè. Lè m di sa, lè m di anpil la, m pa di tout non. Anpil nèg ki p ap gen pèdi tan. Pa bliye m te di gen 3 kategori de moun sou latè. Gen yon moun, l ap, se moun k ap pèd tan. Konprann? L ap pèdi tan. Li p ap regle anyen. Gen yon lòt k ap vann tan l. Ou menm k ap pèdi tan kounye a, ou ka kòmanse vann tan w. E gen yon lòt k ap achte tan. E gen yon lòt, bon, pandan l ap achte tan an tou, li gen dwa pou l kòmanse, l ap vann e l ap achte yon ti bagay. Ou menm jounen jodi a, ou ka deside chanje vi w. Tout sa n toujou di, rete pozitif. Ou menm k ap tande m, pa okipe moun k ap ekri la. Gen yon bann moun la m di yo, djòb yo ba yo 25 dola. Pandan yo ba grenn 25 dola yo ba yo pou yo fè 50 paj epi mache joure moun. At the end of the day, sa p ap itil ou anyen. Mwen menm tout tan moun gade m, tout tan moun kòmante m plis renmen sa. Dèfwa m rete la m di kèt sa m ta ekri la pou m fè moun yo di de twa pawòl e m toujou jwenn bagay pou m fè yo, pou yo di. Rete pozitif. M toujou di l, si w fè l, m ka fè l. Si yo fè l, nou ka fè l tou. M wè anpil moun ki genyen. Lè m wè moun ki genyen, m wè yon bann Ayisyen ki genyen tou ki wont pou di yo genyen, se paske yo leve nan yon kilti, sa k bon an kache l. Nèg la kanpe la, li ba w 100 dola, o, pa di e mwen t ba ou l non papa. Epi, si se ou t vòlè 100 dola nan men l, li prèt pou l monte Facebook live pou l al di, a, misye vòlè kòb mwen. E tandiske, si l ba ou l, l ap di, a monchè, ou pa bezwen al di moun sa, fò nou sòti nan kilti sa. Mwen menm Boss Bens, ou ban m, si w ap ban m ou pa vle m di, pa ban m. Paske fò nou sòti nan kilti sa. Paske fò nou sòti nan kilti, n ap mete limyè sou tout bagay negatif. Moun nan konnen pou l pase byen nan bagay lan, fò l griyen dèyè l, fò l di yon betiz. Depi la l pral fè hit sou tout moun. Ale! Non pa m se Jòm J Benz, Boss Benz, modèl jenès la. Ann poze tèt nou kesyon, poukisa nou pa mete limyè sou tout bon bagay yo? Poukisa chak ane tikè lòt nèg k ap fè award, y ap kreye de plas, kreye de kategori jis pou yo ka atire moun pou fè buzz? Mwen menm Boss Benz, gen de moun depi w konnen y ap la m p ap la paske la pa la m. Pa bliye ke m toujou di n sa mezanmi, m toujou di n m ap repete sa pou nou ankò, Aigle pa janm rete ak poul. Aigle ka grandi ak poul pandan l te ze, pandan l piti, men gen yon kote l rive, èg lan sipoze kite! Paske l pa ka rete ankò. Fò l vole. Èg la, l ap grandi ak poul. M pa konn avèk ki poul w ap grandi, men gen yon kote w rive, w ap vole kite poul lan. Poul lan p ap janm ka vole. Malè a ou menm ki èg, epi w deside ret ak poul sa yo. Lejou w vole, yo p ap zanmi w ankò. Lejou w vole, y ap rayi w. Lejou w vole, yo p ap vle wè w menm paske w se èg. Ou menm k ap gade m la kounya, nan travay ou ye a, se èg ou ye. Ou ret ak twòp poul, kite travay sa. Ou menm k ap gade m la, e ak fanm ou ye a, se èg ou ye, se yon poul ou gen nan men w, lage l. Ou menm k ap gade m la, jenn gason, hey! Ou menm k ap gade m la, jenn fanm, nèg sa ou marye avè l lan la, misye se yon poul, ou se yon èg ou ye. Patwon sa w gen la, se yon poul, ou se èg ou menm. Kite l. Vole! E lè w vole, yo pral di tout bagay. Y ap di gade figi misye, gade pye l, gade dede. Y ap di tout pawòl. Vole! Vole! Pa rete. Nan katye w rete a, se katye poul li ye. Nan fanmi w ye a la, se fanmi poul. Wè bilding ou rete a, se poul ki ladann, poul. Poul! Poul ki ladann. Deside di, hey, mwen menm, depi w wè ou gen vizyon. Oh, misye fou, ah, nan, nan, nan. Gade, m gen yon moun ki di, oh, gade misye, oh, ou fou. Paske m gen vizyon an. Se paske m pa deside fè pwomosyon pou moun k ap vann savon pou medyokrite a m fou. Enben, m bon fou. Si moun sa yo pa wont la ap griyen dèyè yo la, yo pa fou e mwen t fou, m bon fou. Si lòt la kanpe l ap di betiz la, li pa fou, m fou. M bezwen moun ki fou menm jan avè m. Moun ki fou pou reyisi. Moun ki fou pou gen sa tout moun genyen yo. Non pa m se Jérôme G. Benz Boss Benz. Ale. Rete pozitif. Pa janm bliye. Toujou gon zye. Menm jan mizik la di mwen gon zye k ap veye sou mwen. A di, m sot labank kèk ti bagay mwen nan men m kontan. Mwen gon zye k ap veye sou mwen. Ou menm k ap gade m la, pa bliye ke lemonn ap gade w. Gen yon bann moun serye k ap gade w la. Gen yon bann moun serye k ap gade w. Lè w fè tenten yo konnen. Lè se èg ou ye, yo wè w. Lè w se poul tou, yo wè w. Rete pozitif. On moun ka di tout bagay. Li ka di w Boss Bens egri. Ben, lè w egri de yon moun, se fò w ta egri de yon moun ki devan w. Mwen, comme je dis, moi je regarde en avant, je regarde pas en arrière. Sa vle di kisa? M pa ka egri de moun zo dayè, wout mwen pa wout yo. Menm jan gen yon zanmi ki te di m Boss Bens, e Johnny E, e ansyen Navy an, misye di Boss Bens, men nèg yo ba w katon wouj. M di wi, m konnen yo ban m katon wouj. C'est un choix. M fè chwa pou m pa nan festival menm kote avèk yo. M fè chwa pou m pa nan award menm kote avèk yo. M fè chwa pou m pa nan bal menm kote avèk yo. M fè chwa pou m pa sou flyers menm kote avèk yo. Paske m deside denonse tout tenten sa yo. Si m te bezwen fè, m t ap fè tankou yo. E vwala poukwa lè yon moun kanpe, moun ap di, ah, but m pa fè menm bagay avèk tout moun. I do my own thing. M fè afè pa m pou kò m. M fè wout mwen pou kò m. Menm jan zanmi Brooklyn nan di, men Boss Bens ou rive pou kò w, wi. Ou janm wè moun ap pa, oh, m renmen Boss Bens. Non, sa fè vwala poukwa m di moun ki pozitif yo kòmanse fè videyo tou. Paske moun sa yo se peye y ap peye. On bann medam wè k ap vann savon la, se 100 dola, 50 dola y ap peye moun wi, pou fè fo paj, pou joure moun wi. Si w pou wè, nenpòt moun wè ki joure, ki di yon bagay, kòm m pa gade anba bagay yo, ki di yon betiz, al gad paj li. Swa se yon fake paj li ye, oswa li mete, yo met foto moun sa yo. At the end of the day, laverite, nou p ap janm ka bloke laverite. Menm jan m toujou di, yo pa ka bare van. Ou menm ki pozitif, rete pozitif, epi piga w rantre an kontak avèk Boss Bens, y ap di w tout bagay sou mwen, de mwen. Gen bann nèg k ap pran pòz yo janti devan moun, pi gwo motherfucker a yo ye. Y ap pran pòz yo, oh, non, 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 mwen m pa konsa, jan m ye a konsa. Men okontrè gen moun lè yo wè m yo di, oh, e pa misye se yon nèg ki t ba, hein, hein, m ale, just before, alright? Pa bliye non, m di nou talè konsa, ban m 2 zèdtan, m pral lage yon videyo pou n al share videyo sa. Nèg la gen 8 an la Kanada, li fè lòbèy. Gwo konpayi sekirite l. E sa k terib la, m al lòt bò a, se misye avèk yon ti ayisyèn ki fèk, li fèk anboche, ki se ayisyen, ki se nwa, tout nèt se blan. M di misye fè yon travay o non de Jezi.